Kòman sa? W ap sezi cheri, sa di, fò m eksplike w yon bagay trè senp. Ou wè lè tele Michonne ap fèt, m ta kòmsi ta renmen jou sa e avè w pou m ta pran yon ti plezi. Avè m ou ta renmen al pran ti plezi? Ah cheri, m pa di non piti m gentan pale avè w. Lè kadyak la, m pa t panse sa non. Piske Jack te di li te sipoze al nan plezi, donk mwen ka eseye avè w pou l al pran ti plezi, ou fè m sezi konsa. Oh, poukisa Jack la? Men wòdwòb la, m ale. Oh non, chita, chita, ok, m pral pale avè w. M chita, m pral pale avè w. Sa vle di kòm ou se yon moun m apresye anpil nan legliz la. M byen apresye w, sa vle di jou sa m te vle al pase, al byen pase avè w, sa pa anyen non. Non, m p ap kapab. Ou pa pran l mal. Mwen p ap kapab. Antoulèka, jan w di w pral byen pase avè m nan, ki bò w pral avè m nan? M ap ba w kote yo menm. Jou an pa da, m ap ba w kote m pa vle w mal. Sa di si m ta vle nou sot bagay la, nou fè l byen byen bò lanmè a. Antoulèka, sa w fè m plezi a, m prale. Moun konsa mwen ye. Oh, bonswa, pas. Oh. Bal, bal. Oh, Jack la. Toujou la. Ap vini. Mwen se ti womans k ap fèt. Ah, ou konnen se. Sa k gen la? Ah, m la wi, ou konnen m poze. Vin non, vin chita non. M p ap rete non, pas. Ou pa rete? Ou konnen demen mèkredi an ap gen tounen misyonè, m vin kote pou m konn a kilè n ap kòmanse sa. Bon. Se, m pa, fò m ta pale ak Jack lan, m pa gen kontwòl Jack la menm. A bon ale bòs. Sa m ap vini. Ou konnen, m fin bay misye manje la, li rete la pou m pran ti goumen. E jan m te di w la, sa m te pale a cheri. De e tounen misyonè, ou konn demen se mèkredi. Demen se mèkredi, nou pral kay pastè, men ki nou pral kay pastè a? Fò m ta pale ak Jack la pou ta mande. Anben, w a rele m, w a di m sa, bon. Anndan? Anben ok cheri, m ap pale avèk sè a la. Bon, m p ap rete non, pas. An, pase otan m pase. E pase, wi, m pase. Anben m ap rele Jack lan, si toutfwa. M te gentan pale ak Jack la de sa tou, wi. M te di l sa, men m pa konn kisa l ap fè. Anben ok, m ap rele Jack. Anben ok, m pa rete non. M kontan sè a. Dakò. Ok, mèsi. Dakò. Ok. W ap annik parèt, men ou konnen m te pale de bagay Badou. Wi. W ap annik parèt w ap di kon a, pastè Badou a la non, m avèk li a non, m ap m ap di w kay. N ap pale, men depi w ap fin rive, m ap mete w kanpe deyò a. M ap mete w kanpe deyò a epitou lè m vin tounen ou menm, ou rantre pou ou rantre pou ou. Apa mèt Badou a, ou pa zanmi mèt Badou? Timoun sa twò bagay nan men. Timoun li ye, li twò gen lespri. Ah! Mèt Badou! Yeah. M pale w. La mwen ye ye. A mwen li kwè se yon bon, pa zanmi w bagay. Li vin la epi rele m pa pa renmen. Ou wè lè li kwè m te rantre? A men cheri jan nou di a wi, pou a ka djab a wi. Ebyen, n ap planifye tout bagay ap kòrèk. A bon 4 minit la m rive sou ou pou n al ka djab la wi. Ebyen ok, m pa rete non. Ok cheri. Dakò. Jan nou pale a? Wi. Tout bagay ap ok. Sa nou ta fè a monchè? Cheri, ou konn sa k pral fèt la? Ka pastè, ou konn sa m te gentan di a? W ap di konsa, o wi, matant Balou pa la pou m te ka ale demen sèvi a. E jan m di w la wi. M ap fin antre ou menm fè yon ti tann mwen la tande. M ap fin antre tann mwen. E lè m sòti pou vini? Lè m sòti pou vini. Tann mwen la cheri. Kiyès sa? Jack Lapas! Ah, vin non, vin non. M ta pral ba w kote w t ale la. Ok. gen la, Djaka? Ou konnen pastè, men an pa fin kòrèk nèt non. Sa m wè la, mò. Pastè, ou konnen de afè kote madanm. Madanm anndan, afè de aktivite. Ou konnen pastè e afè tounen misyonè a. Ou konnen Balou pa bon nan menm la menm menm non. Sa w di m la, sa Balou genyen? Se matant mwen ki vin pran misye la, matant mwen ale Okap avèk misye la, m tande misye ka tounen bò demen si Dye vle. Misye malad nan menm la, misye ap vomi genlè. Kisa l genyen? Kisa l genyen menm? M pa konnen, tèt, m tande tèt vire, vomisman, bagay sa yo tout mete misye kouche. Oh. E konsa m tande. Bon, se kounya nouvèl sa pase la wi, se ou m pral rele la pou nou konnen kisa n ap fè pou misyon an wi. Anben pastè, misyon an genlè pap fin tèlman gen anpil moun non bro. Apèn misyon ka gen on, ou konn depi e tounen misyonè tou l pa tèlman bezwen anpil moun, ou ka al a 2 moun, e moun ou pral mache preche. Non men kòmsi m panse tout moun nan legliz yo te ka la kanmenm, men m pa wè pou ki rezon kòmsi. Bon ou menm ou gentan esplike m on ka. Bon, m ka eseye konprann. Sa vle di ou pap nan tounen an? M wè sè Fabiola m sot pase lakay li tou, m tande yo matant li lopital. Tout bagay sa yo. Yo si tèlman pastè pa dekouraje pastè. Yo si tèlman pap lapriyè nan legliz la tou. Lapriyè a bon vre wi pastè, pastè pa dekouraje. Pa dekouraje pastè l te mèt te 2 moun, 3 moun, moun ou jwenn nan, al avè l pastè. Preche moun ou la bon. Ah men grèt m pap la pastè. Pou jan mwen m ta pral béni swa Letènèl. Amèn. Bon frè, bon frè Calix, ou konnen sa manke m anpil. Pastè sa deranje m tou pastè. Se e Balou k malad nan menm. Pastè si Balou pat malad, e ou konnen mwen k pou fè de aktivite. Mwen pastè m pa rete non. Salye madanm mwen wi. Wi ok. E jan n pale a pastè. M ap fè nouvèl la pase avèk moun k ap prezan avè m yo. Ok pastè. Dakò. E jan nou pale a. Salye madanm mwen pas. M ap priye pou ou. Ok mèsi pas. Dakò. Si. Dat sa cheri. Cheri, kout po. M gentan sot pale a pastè ou menm kout po cheri. Ok, m pral met may sou li. Ok. M ap mennen, m ap mennen, m ap mennen, m ap mennen. Mesye, pou konsa la mèt Balou al malad nan men moun la mesye. Apre tounen misyonè a, kòm randevou te gentan kase, apre tounen misyonè a fòm Oh, bonswa Paz, kòman w ye la? Oh! Se Angel. Kòman kò a ye cheri? Ah, ou konnen, nou la n ap gade. E sa l ye wi bebe? Kote w, wi m te pase la pou m te di w m p ap ka la paske Balou malad, matant li pa la, sa vle di se mwen ki pou ta ret nan kay la ansanm avè l pou m ta ka fè seri de bagay. Oh. Sa Jack la sot di m nan wi. Sa vle di se ou menm avèk Jack la k ap ret avè l? Wi, mwen menm ak Jack la. Paske l pa bon menm nan. Bon, Jack la te gentan esplike m ka a, m panse apre m soti nan misyon an, m ap pase kanmenm. Oh, m pa kwè w ap jwenn li tou non, paske matant li ka al Grangoav avè l lopital, m pa konn kilè y ap fini. Wi ok, m panse m ap priye pou li kanmenm. Dakò, m ale, pa rete. Pa gen pwoblèm non cheri. Ok. Kòman w ye menm? Bon se Jack la ap. Fwa mwen mete. Sa Jack la genyen menm? Jack la pa gen anyen non sista, ou konnen. Sa w konnen m t ap di w? Bèl ti sandal ou konnen w renmen anpil lan, li menm t ap mande w prete wi. Sista, ou kwè sa w t ap di m vre? M wè w di Jack la epi tou retounen sou yon lòt bagay. Antouka m pa gen pwoblèm non. Sandal la lakay la wi. M ap prete w li. Ou konnen nou pa gen pwoblèm. Ebyen ok sista, ann al ban mwen non. Hey, pitit, Jack la. Oh, medam, medam, sa k pase la? Oh! Jack sa mele anba de medam sa. Hey, frè Jean-Jean! Kijan Jack la mele a? Mele, oh, sa te mele. Se kwa sandal la? Ebyen, met sandal la non. Pral pran. Jezi voye m! O Jezi voye m! O Jezi voye m! Mezanmi gad yon Bondye non! Gad yon Bondye! Bèbè kisa li fè? Gad yon Bondye! Kisa li fè? Gade Bondye. Nou pa konn kilè Jezi ap vini, esklav Jezi gen pou l vini, fò aksepte Jezi. Ba l levanjil la byen. E mwen k pastè a menm. Sa k gen? Ou vle konvèti? Pa gen pwoblèm nan sa. Paske Jezi ap tann ou. Abi, pou nou konvèti, fò pastè a ta gen 1000 goud pou l ban m la m konvèti. Tande, ban m di w, ou pa bezwen kwè nan sa. Sa e vanite yo ye, zanmi. Tout sa e vanite yo ye. Ban m di w, wè depi w rive kay Bondye, tout sa yo nèt. W ap jwenn tout nèt, ou pa bezwen pè. Frè m, m ta konseye w konvèti, tande. Pwochèn fwa, n ap kwaze. Ou tande sa m di w lan, frè m? Repanti, tande, frè m. Repanti, repanti. Pa gen anyen deyò, tande, frè m. Alelouya! Jezi voye m! Jezi voye m!